Wi, se vanyan gason nou ye, trase chemen lalibète. Tousen Kristòf kote nou ye, vin wè sa pitit nou yo ap pase. Nou te lite avèk fyète, sou kote anpil peyi etranje. An nou sonje ki moun nou ye, se san Desalin nou pote. Ayiti nan men mwen, Ayiti nan men nou. Ayiti nan men pèp ayisyen ki dwe prepare pou peyi a. Paske peyi a ap tann nou. Pa gen lòt nasyon k ap vin nan men moun ki fòme. Ayiti nan men moun ki gen konesans. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou tout. Kisa n ap fè avèk li? Se nou, wi, ki pou ranje peyi a. Paske Ayiti cheri sa a, li kapab tounen menm jan l te ye deja a. Ayiti cheri, mwen renmen w anpil. Ayiti lan men m, Ayiti lan men w, Ayiti lan men nou tout. Yon sèl bagay ke w bezwen konnen. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou. Sa n ap fè avè l? Ebyen, fò n avanse vè lavan, byen si. Nou kapab fè anpil bèl bagay avèk li. Se nou menm ki pou mete men ansanm pou nou fè peyi a avanse e nou kapab fè l. An nou. Se nou Ayisyen ki fòme, ki edike, ki vwayaje, ki konnen kòman moun viv tankou moun. Jodi an, si Ayiti ap pase mizè, se pa Ayiti sa avèk sa ke nou dwe konnen. Ayiti lan men nou, e kisa ke nou ale, nou desann tèt nou, epi nou mete moun kanpe pou nou fè yo viv tankou moun, epi moun sa yo ap mete nou viv tankou moun tou. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou. E jodi a, mwen menm avè w nou pran privilèj pou nou kapab pale de Ayiti. Ayiti gen lontan l ap fè pale de li. E nou, Ayisyen, an nou fè pale de Ayiti. Mesdames et messieurs, bonsoir. Se yon plezi ankò yon fwa n avèk ou nan Ayiti nan men nou. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou, pèp ayisyen. Jodi an se yon plezi pou mwen avèk yon privilèj ke m kapab antre lakay ou, pou n kapab koze, pou n chita, pou n pale de notre cher pays, Ayiti chéri. Ayiti, la perle des Antilles. Ayiti, peyi zansèt nou yo te goumen pou yo te kite pou nou. Malgre tout peripesi ke peyi a pase, nou rete toujou avèk la tête haute pou nou kapab di nou se Ayisyen. Wi, nou se Ayisyen natif natal. Nou pale lang nou, nou renmen kilti nou. E se youn nan rezon jodi an mwen menm, mwen gon privilèj pou m prezante devan nou jodi an, antanke yon Ayisyen ki ta renmen fè dè choz enpòtan nan peyi li. Ankò yon fwa zanmi m, plezi sa a, li pataje avèk tout zanmi ki ap gade cho sa a e ki renmen gade cho sa a nan tout peyi sou latè. Kote w ye, ou gen aksè avèk entènèt, ou kapab gade cho sa a nan Ayiti nan men nou. Adrès la se nan YouTube, Ayiti nan men nou. Se yon privilèj ke m genyen jodi an pou m kapab koze avèk ou. N ap pran yon poz, n ap retounen sou ou talè konsa. Se yon plezi m avèk ou jodi an. Well, mwen konnen ke rezon fè ke mwen Ayiti, premyèman, se peyi m. Dezyèmman, e mwen te viv ladan l, e depi m fèt fèt, m kite peyi a laj de 22 zan. M panse ke m gen yon fòt memwa ki rete lakay mwen de Ayiti. E memwa sa a, li fè m konnen ke m pa gen lòt kote ke m kapab alèz pou byen nan vi mwen ke Ayiti sèlman. Ilèvrè ke gen tèt chaje nan peyi an, gen kote, gen anpil vye nouvèl k ap tonbe ke Ayiti pa bon, Ayiti sesi, gen kidnapè, gen sela, gen, m konnen gen anpil moun vrèman ki viktim de sitiyasyon sa a. Men écoute bien mon ami, moun mouri patou, aksidan rive tout kote ou ye dans le monde, kèlkeswa kote ou ye, ou te ka, an menm nan lakay ou te ka ye, epi aksidan rive ou mouri. Se pa paske se Ayiti li rive ki deklare ke Ayiti se yon vye peyi, Ayiti sesi, Ayiti sela. M panse ke yon pwopagann inòf, li ase pou l kraze yon peyi. E yon bèl pwopagann tou, li ase pou l devlope yon peyi. Sètadi ke si mwen menm avè w jodi an nou deside pou nou travay pou n sove Ayiti. Lè nou di sove Ayiti, men sa ke m vle di pa la. Mwen vle di ke nan ti anviwònman kote w soti a, nan ti andwa a, nan ti pwovens kote w rete a, mwen panse ke pou l devlope, se ou menm ki kapab devlope l. Li mande moun ki gen, moun ki fòme vrèman. Li mande ke moun ki pou devlope zòn nan, fò w konnen alaverite sa yo rele devlopman. Men pa bliye, si nou travay pou le devlopman nan ti pwovens kote n te ye a, nan ti pwovens kote n soti an, men li ase pou n ka fè yon diferans de lòt kote yo. E menm lè yon moun ta rive nan yon zòn, pa egzanp, ou ta rive nan yon ti zòn, an nou di Laskawobas. Gen yon nouvèl ki tonbe, gen yon nouvèl ki tonbe ki di ke Laskawobas ap koumanse grandi. Men kòman yon moun kapab di ke Laskawobas kòmanse grandi? Men se yon ti zòn ou pran. Ou pran yon katye. Ou pran yon 5 kawo de tè, ou pran yon 20 kawo de tè, ou fèmen li, ou kòmanse fè bèl konstriksyon, kote pou moun rete, kote pou moun desann, kote yon otèl si yon moun di ke li pral Laskawobas, li pral nan yon ti fèt chanpèt, li pral nan yon ti kanaval, li pral nan yon ti madigra. Di moun nan, li jwenn yon kote pou l desann, pou l dòmi, pou l konfòtab. Men se sa nou rele devlopman. E jan de bagay sa yo vini avèk lòt ke dèyè yo. Kisa m vle di pa ke? Men sa ke m vle di. M vle di ke lè moun nan rive nan zòn nan, e li jwenn yon ti kote pou l dòmi, lè maten lè l leve, li gentan gen yon gwoup de sèvant ki gentan prepare, ki prepare dejene pou li, e moun sa yo se moun ki travay, e moun sa yo ap travay, y ap fè lavi yo, y ap pwoteje fanmi yo avèk ti income, avèk ti revni ke yo genyen, ke y ap pouse, y ap rantre lakay yo avèk li a. Men sa yo rele devlopman, mon frè. Devlopman se yon chèn de travay ki jwenn ansanm e tout moun ap viv nòmal. Imajine w, moun nan leve, li pa gen 5 kòb nan men. Li pa gen yon ti kote pou l ale, li pa gen travay pou l fè. Men kan l rive l jwenn yon kote pou l degaje l, pou l sove yon fanmi, pou l sove vant li, pou l sove vant pitit li, l ap travay e l ap travay, l ap travay. De travay ki atache avèk li. Sekirite, polis, tout bagay sa yo antre nan devlopman. Si pa gen devlopman, sètadi ke pa gen pwogrè. Men sa ke m panse de devlopman. Ayiti lan men m, Ayiti lan men w, Ayiti lan men nou. Peyi Dayiti se pa m, peyi Dayiti se pa w. Zanmi m, pa gen lòt moun k ap vin ranje l pou ou. Men si se nou k ranje l, n ap ranje l nèt. Mwen garanti w zanmi m, mwen konnen w kapab. M konnen w kapab fè l. Nou bezwen yon sèl bagay, la bòn volonte. M konnen li fò e difisil pou volonte sa etabli lakay ou. Men men dan la men, nou kapab mache vè le pwogrè. San ou, Ayiti ap depafini. San ou, Ayiti ap hopeless. San ou, pèp ayisyen ap pèdi lespwa. Men avèk ou menm, avèk konesans ou, avèk pòch ou, Ayiti ap mache de gran pa. Zanmi m, an nou panse avèk Ayiti, paske se pa nou l ye. N ap pran yon poz, n ap retounen sou ou talè konsa. Wi se vanyan gason nou ye, trase chemen lalibète. Tousen Kristòf kote nou ye, vin wè sa pitit nou yo ap pase. Nou te lite avèk fyète, sou kote anpil peyi etranje. An nou sonje ki moun nou ye, se san Desalin nou pote. Dominiken pran Ayisyen, travay kann pou anyen, travay tankou dè chyen. Se pwòp.